Èske w te konnen ke l posib pou antre lakay Tonton Sam san ou pa genyen viza? O o, sa Wisly ap di m konsa? Wisly genlè sou. Wi, ou tande byen. Li posib pou al nan peyi Etazini san ou pa al sou bekann, ou pa pase nan raje ni sou do kay, san ou pa genyen yon viza sou paspò w. Mwen si ke w ta renmen konnen e mwen menm m pa ka tann pou m eksplike w konbyen kòb w ap bezwen, kòman pwosesis sa li rele. Jan w kòmanse gade a la, m pa konn si w ap chita, m pa konn si w ap kouche. Videyo sa, nou fè l spesyalman pou ou, pran san w fin gade l jiska lafen. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kòman ou ye? Ou wè m rantre lakay ou, se toujou menm lanmou an, menm kè kontan. Depi se kesyon vide enfòmasyon sou ou. Mèsi paske w kontinye abòne ak Découverte à Gogo e ou menm ki toujou pran plezi pataje videyo nou yo, nou pap janm sispann remèsye w, men ou menm zanmi sa ki toujou kite yon like sou chak videyo w fin gade, map toujou di w ayayay manman ou fè kè m ap debòde ak lajwa. Peyi Etazini se youn nan peyi nan mond lan, mwen byen di, ki toujou tante imigran, ki toujou fè bouch nou kouri dlo. Gen anpil rezon ki kapab eksplike sa. Pa bliye, M ap pale de grand pwisans lan, gwo tonton ponyèt la, kidonk, plizyè, kèk pami rezon ki eksplike sa, pa egzanp, kesyon sekirite, malgre sa, yon moun kapab pran l avèk pensèt, si w pa t konn sa, chak jou, moun mouri ak kesyon bal nan peyi Etazini, m p ap twò ret sou sa, pou kesyon etidye, pou kesyon travay, men tou, lè n se imigran, nou antre lakay Tonton Sam, ti kòb la l tèlman gen valè, lè n voye l lakay, li kapab fè anpil bagay. Sa yo se kèk pami rezon ki eksplike poukisa an 2015, se te anviwon 48 milyon imigran ki te genyen nan peyi Etazini, daprè yon rapò ke Nasyonzini li te soti. Si se vre, nan ane 60, 70 yo, egzijans yo pa t anpil lè w bezwen al nan peyi Etazini, ojoulejou, yo dursi kondisyon yo, li vin yon kastèt chinwa chak fwa pou yon moun ou rantre nan peyi Etazini. E mesye sa a ki rele Donald Trump lan, byenke manda l pral fini, li te konplike bagay yo nèt sou fason pou yon moun ou rantre nan peyi Etazini. Antouka, se pa la ke nou ye. Èske l posib tout bon vre pou yon moun al nan peyi Etazini san ou pa gen viza? Repons lan, se wi ke l ye. Madanm, m wè w plede kite videyo a, apèn m kòmanse pran san w, kite m vide enfòmasyon sou ou. Pou al nan peyi Etazini, se yon kondisyon sine qua non, ou pa kapab ale san viza. Men gen yon lòt mwayen ki se ESTA, ki vle di Autorisation Électronique de Voyage. Sa li pa yon viza silvouplè. Kisa ESTA li ye? Kòman pou yon moun genyen l? Konbyen kòb l ap koute moun pran san w? Mwen kòmanse di w, mwen te di w poze w, se enfòmasyon m vin vide sou w. ESTA li pa yon vwayaj. Li se yon pwosedi trè diferant, alò se yon otorizasyon elektwonik de vwayaj, se yon pwosedi ki diferant pa rapò ak viza, li senp epi li koute pi piti kòb. Li tèlman fasil pou genyen l, kote w chita lakay ou a la, an kèlke minit sèlman, via entènèt, li kapab vin jwenn ou. Li kontrè pa rapò ak viza pou w genyen l, ou oblije deplase al nan anbasad oubyen konsila ameriken ki pi prè w la. Li tèlman diferan de viza, menm tan pou l vin jwenn ou an li diferan. Pou w mande yon ESTA, ou sipoze mande l 72 è maksimòm avan pou w ale nan peyi kote w prale a. Kontrèman ak kesyon viza a, pou pi piti se 2 mwa alavans avan ke w vwayaje a, ou sipoze fè demand lan. Ou wè kòman l fasil? Kounye a la, ki kondisyon pou yon moun ou genyen ESTA? Men ki kondisyon pou w ranpli pou w genyen ESTA. Pa bliye chak fwa m di ESTA, mwen di yon otorizasyon elektwonik de vwayaj. Li ekri ESTA silvouplè. Ou sipoze ranpli 6 kondisyon sa yo ke m pral bay la yo. Rale souf ou, poze w. Se enfòmasyon m vin vide sou ou madanm. Ou sipoze yon resòtisan nan youn nan 38 peyi sa yo ki patisipe nan pwogram deksanpsyon de viza. Pami peyi sa yo, tande sa byen, se Lafrans, Bèljik, Liksanbou, e de fason jeneral, tout peyi ki nan Inyon Ewopeyèn nan. Pati sa, ou gen dwa di, a m dekouraje, li pa pou mwen. Pran san w tande byen. Laswis, m ap di Monako, menm si m di Lafrans, Monako, donk, sa se yon lòt deba m a gentan vin sou li yon lòt fwa. Genyen Nòvèj e genyen Chili tou, genyen Kore di Sid. Donk, Chili, ou gentan konprann, si w se yon Ayisyen w ap viv Chili, ou gen aksè pou gen paspò a, pou al nan peyi Etazini, se jis aranje w chita lakay ou, fè yon demann ESTA, ke pi ba la m pral di w kòman ou kapab fè demand lan. Si se vre, ESTA, Otorizasyon Elektwonik de Vwayaj, sa pèmèt ou antre Etazini san viza, silvouplè, Si w bezwen al etidye Ozetazini, si w bezwen al travay pou rete nèt, se viza ke w ap genyen, ESTA li pa pou sa. ESTA li gen yon dire ki pa sipoze depase 90 jou lè ou genyen l silvouplè. Èske w tande byen? Lè w fin gen ESTA nan men w ki se otorizasyon sa pou w vwayaje a, ou sipoze gen nan men w yon biyè avyon ale retou silvouplè pou w antre sou sòl Tonton Sam nan avèk 90 jou maksimòm. Ou pa kapab fè plis. Depi 21 janvye 2016, pou gen aksè ak ESTA sa, erezman nou menm Ayisyen, n ap gen chans genyen l si nou vle, ou pa t sipoze genyen doub nasyonalite nan youn nan peyi sa yo ke m pral di a la, Iran, Irak, Siri, Somali, Soudan, Yemen. E w pa t sipoze, depi premye mas 2011, silvouplè, te met pye w nan youn nan peyi sa yo. Kounya la, m konnen ke w gen yon kesyon pou mwen. Bon Wisly, kòman pou n fè pou n aplike? Lè se viza, se swa nou gon moun ki fè l pou nou, oudimwens n al nan anbasad oubyen konsila ki pi pre a. Men kòman pou w fè pou w kapab aplike pou ESTA? Pa okipe moun k ap di w bay ranpli l pou ou. Gen anpil sit, lè w met enfòmasyon pèsonèl ou, yo kapab fè sa yo vle avèk li. M ap konseye w ale sou sit ofisyèl la, mwen menm m ap kite sit sa pou ou nan deskripsyon videyo sa. Li p ap koute w plis pase 14 dola silvouplè. Kòb sa a, w ap gen pou w peye l avèk kat bankè ou sou sit la. Se pa kòb ou pral bay ni ti Pyè, ni ti Jak pou patisipe pou genyen ESTA. E pa bliye, pa bay moun mete l pou ou, ranpli l pou ou, paske pa bliye tèlman gen sit, tèlman gen akè moun sa yo k ap pran enfòmasyon de ou pral swa pirate kont ou etc. Se ou k pou fè afè w e l p ap koute w plis pase 14 dola ke w ap gen pou peye avèk yon kat bankè. Si se vre, al nan peyi Etazini jounen jodi a la, li parèt trè difisil, men si ou se yon resòtisan nan youn nan peyi ke m sot di w la, e si w se yon Ayisyen frè m k ap gade m, k ap tande m la, ou gen aksè pou ta omwen genyen paspò chilyen an, al Etazini p ap yon kastèt pou ou ankò, se chita lakay ou, antre sou sit sa a ke m kite pou w nan deskripsyon videyo sa a, epi ranpli, mete enfòmasyon de ou, byen fasil, w ap gen ESTA pou w antre nan peyi Etazini byen fasil. Mwen si ke videyo sa li te itil ou. Si w te renmen videyo sa, pa ale san w pa kite yon like, men tou si w poko abòne pa ale san w pa fè sa pou w pa rate youn nan pwochèn sòti nou yo. Kanta mwen menm, mwen rele Wisly Jean, m ap ba w randevou trè rapidman pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti.